Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a, mwen vin pale nou de dlo. Mwen vin ban nou kèlke enpòtans dlo a li menm li genyen lè ou bwè yon kantite dlo chak jou. Premye bagay dlo kapab fè, li elimine toksin ki nan kò w, li ogmante metabolism. Yon toksin se yon sibstans ki pa bon pou kò w, li ka fè w malad. Dlo sa ou te bwè a, li ogmante plis selil miskilè e plis selil nan san w. Dezyèm bagay dlo kapab fè, li ede w konbat kansè. Lè ou bwè yon kantite dlo chak jou sa kapab ede w diminye risk pou kansè. Twazyèm bagay dlo kapab fè, dlo ede w avèk doulè maltèt ak doulè nan do yo ki te koze pa dezidratasyon. Lòt bagay dlo kapab fè ankò, li ede ou ak doulè tankou kranp e li menm ka anpeche antòs nan misk. Lòt bagay dlo kapab fè ankò, bwè dlo ede ou ranfòse enèji ou epi ranplase elektwolit enpòtan ki te pèdi nan swè. Lòt bagay dlo kapab fè ankò, dlo soulaje w ak fatig. Kòman dlo soulaje w ak fatig? Dlo pèmèt ou elimine toksin yo ak pwodui dechè nou yo. Lè nou dezidrate kè nou fè plis travay. Dlo kapab fè cheve ou bèl. Lè ou bwè yon kantite dlo chak jou, cheve ou ap vin bèl epi y ap long. Sitou nou menm medam ki renmen gen anpil cheve. Lè ou bwè yon kantite dlo ankò, sitou ou menm ki bezwen pèdi pwa, dlo a kapab ede ou pèdi pwa. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa.